Ok, ok, ok. M resi wè. Jesús genlè panse l entèlijan. M wè kote. M kenbe l. Ala yo di fò fè lekti, m resi kenbe l. E la yo di a. Yo, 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 yo. Sa gen la, sa gen la. Ti lekti m ap fè la. Ah, pwoblèm nan bouda m. Sa misye gen la? Pwoblèm men. Kouman pwoblèm? Ki pwoblèm ou gen la? Pwoblèm, pwoblèm men. Kisa gen ti cheve? Pwoblèm mwen, ah monchè, men konn lè moun gen pwoblèm men. Men ou la pwoblèm, pwoblèm, men ki pwoblèm ou gen? Yo men, pa fanm gwòs m gen tranche men. Men oh, sa resi piti, men kisa w gen? Pale avè m non. Cheve. Pwoblèm men, pa gen solisyon. Men, pa gen pwoblèm, pa gen solisyon non men. Ah ba sa resi pa gen solisyon. Ebyen, ebyen, di m pou mwen si m pa ka ede w ladann men. Tale, tale, tale. Ebyen, pale avè m non ti cheve. Kisa w gen la ti cheve? Kouman w mouri? Moun ki mouri men pa pale non men ou mouri pou kapasite pou pale avè m. Mwen gen sida wi men. Sa ki fè w sezi a men? Ah monchè. M sezi ou di m madanm gen sida men? Wi men. Sezi, Jezi. Pwoblèm wi, pwoblèm wi pwoblèm. Pwoblèm. Sezi. Men, ban m konsèy non men. Mouri tou wi. Kouman mouri tou men? Kisa w bezwen la men? Ah monchè men, kisa men? Ah monchè. Mwen ka ba w konsèy non men. Mwen pa konn bay mò konsèy.